fil sèlman m fè, yon sèl kout fil sèlman m fè, ti vòlè sa k rele CJ la, ti vòlè 3 jou avan chat sa, m t ap fè yo, m t ap fè yo revoke bouda l. CJ, ban m di w, ou wè ou menm, ou se yon vòlè, ban m eksplike w. Ou tèlman vòlè. Chen sal. Eske w konnen pou konbyen tan visye yo pral revoke w nan Toyota talè konsa men intestate ap rese demen pou la kominote ayisyèn ok aprann sa Toyota pa pou ou ti chen sal menm yon merd ou pa ye nan Toyota ou se sèlman yon salesman ki chita sou lakou a kap veye ayisyen kap rantre pou kase kou yo lè ayisyen vini nan intestate Nou trete yo byen, nou ba yo kote otèl 5 etwal pou yo dòmi, nou ba yo manje, nou trete yo byen, lò fini nou ba yo yon bèl machin an eta nèf pou y al lakay yo. Èske w konn fè sa? Lè w rive nan Toyota, e 80 dola yo just peye w wi pa machin. Epi w bay vòlè yo bay Guy Wewe a 30 dola ladan l. Ou just ba li 30 dola ladan l. Pa janm ranse avèk moun ki travay ok pa janm ranse avèk moun ki travay ti chen sal CJ kisa w fè pou kominote ayisyèn nan kisa w fè al mande pou wè depi ayiti depi brezil kisa m fè m fè lekòl pwofesyonèl m fè tout bagay pou m ede ayisyen mande pou wè 11 an depi biznis sa egziste ki sakrifis ke nou fè pou n sipòte ayisyen e tout moun konnen kominote ayisyèn nan se pa yon kominote k ap fè gwo lajan. Tout moun konnen sa. Men nou menm, nou toujou kanpe pou n ede yo. Menm lè kominote a gen lajan, yo pa gen lajan, y ap travay, yo p ap travay, mwen menm mwen kreye yon platfòm pou m ede Ayisyen. Chen sal, aprè Guy Wewe ou bay ou pran, ou bay travay pou sal biznis moun. Di m, ki lòt bagay ankò w fè? Se e bèp chen, se chen, machin w ap lave nan Toyota. Se machin w ap lave nan Toyota. Ou pa ka pale avèk yon nèg ki gen biznis machin avèk ou menm k ap lave machin nan Toyota. Gade ti CJ, m ap di w sa byen, ti chen sal, ti kokorat, manje kaka kote w ye CJ. Fwote djòl ou nan 17 pil kaka santi. Pa janm pran Ayisyen ti tèt grenn pou mete l anfas Interstate Auto Center ok ti chen sal.